Rezonet Plis. E nou konn depi nou tande vwa sa, nou konn se Rezonet Plis ki antre lakay nou pou pote yon nouvo videyo pou nou, pou pote yon videyo ki trè enpòtan, yon pakèt moun t ap mande. Ebyen, jodi a nou vin montre w kijan ou kapab verifye si WhatsApp ou pirate ou dimwens èske li pa pirate. Nou pral montre w sa pou kapab al verifye èske WhatsApp ou pirate, èske li pa pirate e kijan ou kapab retire l. Sa vle di la depirate l. Nou pral montre w sa, nou pral montre w, pa egzanp, nou pral montre w kijan w ap wè si WhatsApp ou pirate, kijan l ap parèt, si l pa pirate, kijan l ap parèt. Nou pral fè sa trè rapid. Nou konnen se Rezonet Plis ki la pou nou pou l pote tout nouvote ki genyen nan zafè sa ki rele teknoloji a. Depi gen yon bagay ki tonbe, Rezonet Plis la pou l enfòme w, pou l montre w kijan w kapab fè tout sa ou gen pou fè nan zafè sa ki rele teknoloji a. Nou prale, n ap chache WhatsApp. Pral montre w kijan w ap wè si WhatsApp ou pirate ak si l pa pirate. E ou chache WhatsApp pa w la, men WhatsApp pa m lan. E WhatsApp pa m lan gen anprent. Pase m kapab montre nou kijan pou nou met anprent sou WhatsApp ou a. WhatsApp pa w la tou. Ou klike sou WhatsApp, la m panse l ap monte konsa, tout moun gen WhatsApp. Epi, m mete kisè. Ou ale sou adwat nan 3 ti pwen sa, 3 ti pwen sa yo kote nou wè kisè a ye a. Kote nou wè kisè a. Nou klike sou li. Nou fè WhatsApp. Sa se, m pral montre nou sa m ap fè la. M pral montre nou kijan w ap kapab wè si WhatsApp ou a pa pirate. Depi pa pirate, m ap montre kijan l ap monte. Apre m pral gen yon WhatsApp ki pirate, m ap montre w lè l pirate kijan l ap monte. Kijan l ap monte, m pral montre w. Sa w ap fè WhatsApp web. WhatsApp web. W ap klike sou WhatsApp web. E li, depi WhatsApp ou a pa pirate, w ap wè l monte konsa. W ap wè l monte konsa. Si toutfwa WhatsApp ou a pa pirate, w ap wè jan sa monte la. Wè jan sa monte la. W ap wè l monte konsa. Sa vle di la, WhatsApp ou a pa pirate. WhatsApp ou a pa pirate. M pral montre w, e si toutfwa WhatsApp ou a ta pirate, kijan l ap monte. Men se enpòtan, ou menm ki fè sa deja, mwen di w mèsi. Ou menm ki abòne avèk chanèl la, mwen di w mèsi. E m pa kwè yon travay konsa m ap mande yon moun pou kapab abòne avèk chanèl la, paske m panse ou abòne e lòt videyo k ap vini ou p ap pèdi l. E se enpòtan tou. Se enpòtan pou gen yon chanèl konsa k ap enfòme w, k ap enfòme w de sa ki gen rapò avèk teknoloji. Mwen remèsye tout moun ki abòne deja. M panse gen anpil videyo m fè deja ki pale de WhatsApp, ki pale de WhatsApp, kijan pou kapab, kijan pou kapab, comment dirais-je, kijan pou kapab pran ou download yon videyo sou stati yon moun san w pa bezwen okenn aplikasyon. Yon videyo ki pale sou sa, m panse ou kapab al gade l, al verifye, al gade, monte sou Rezo Net Plus, monte sou Rezo Net Plus la, epi w ap wè tout videyo ki gen rapò avèk teknoloji, pa egzanp, m kapab montre w. Si w ta pral sou YouTube, Rezo Net Plus, sa se yon videyo. Kapab wè, sa se yon videyo. Vin aprann tout detay de WhatsApp. Sa se yon videyo ki gen tout rapò. Sa se yon videyo ki, m panse ki dire 3 zèdtan. W a konprann, fè 3 zèdtan pale de WhatsApp. W a konprann ki kantite e sa, bagay ki enpòtan mwen di la nan videyo sa. Sa se videyo a. Sa se videyo a. W a wè ki kantite bagay enpòtan mwen di nan videyo sa. Bagay ki trè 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 enpòtan. M konseye w al gade, al gade videyo. Depi w klike la, wè. Men videyo kote ki di w kijan w kapab, kòman w kapab pran videyo sou stati WhatsApp yon moun san ou pa bezwen okenn aplikasyon. Li pa dire anpil, sa dire 14 minit. E se trè enpòtan. Se trè enpòtan. Pou moun ki gen chanèl YouTube yo tou, trè enpòtan ou kapab fè sa. Men, m panse, chanèl la, la ap travay pou nou, ou menm tou ankouraje l, pataje videyo yo, abòne, abòne, pataje, e kite yon kòmantè ou menm ki ta renmen m fè yon videyo, nenpòt videyo ou ta renmen m fè pou ou, depi gen rapò avèk teknoloji. Mwen prè pou m kapab ede w, di m ki videyo ou ta renmen. Ok, kounye a nou pral montre w kijan, nou pral montre w kijan ou kapab e wè si WhatsApp ou a pirate, ou di mwen si l pa pirate, e si l ta pirate, kisa pou fè pou w kapab depirate l, e kòman pou w kapab e jere WhatsApp ou, kòman pou kapab jere WhatsApp ou a pou e enpeche moun kapab pirate l fasil. M pral montre w kijan pou, kijan w ap wè. M sot montre w, m sot montre w, men li, m sot montre w kijan e w ap wè, kijan w ap wè WhatsApp ou a, men li, m fè 3 ti ba adwat yo, 3 ti pwen yo, m klike sou li, m fè WhatsApp web. W ap wè l monte konsa. W ap wè l monte konsa. Se ke la, w ap wè WhatsApp ou a pa pirate, se ke li pa gen okenn, li pa gen okenn bagay ladan. Li di pou itilize WhatsApp web, rendez-vous sur web.whatsapp.com sur votre ordinateur. Sa vle di la, la, li di w li pa gen okenn pirat ki fèt sou li. Depi te gen yon pirat, ou t ap wè l gen yon kote e l afiche. M pral montre w sa. M pral montre w sa, kijan w ap wè WhatsApp ou a pirate, kijan l pa pirate. Sa m sot montre w kijan l pa pirate. M pral montre w kijan l pirate. Kijan l pa pirate. M fè WhatsApp, m gen WhatsApp, m lòt WhatsApp. Sa se yon WhatsApp ki pirate. M ap montre w li. M ap montre w li. M fè menm bagay la, m fè 3 ti pwen adwat, wè adwat la, m klike sou li. Li afiche konsa. M desann anba, desann anba kote w wè ki se a. Desann anba WhatsApp web, m klike sou li. Wè, la, kijan l vin monte, li montre w gen yon laptop, yon telefòn. E se ke li montre w ke WhatsApp ou a gen yon aparèy ki konekte sou li, se ke WhatsApp sa, tout mesaj ou ta va ekri, tout mesaj ou ta va, e ou ta va resevwa, e aparèy sa ki konekte sou li a, aparèy sa ki gen aksè a WhatsApp ou a, l ap resevwa tout bagay sa yo a, pandan ou menm tou w ap resevwa yo tou. E l ap ba w tout enfòmasyon, tout enfòmasyon. Mwen pral pale w, mwen pral esplike w kijan pou kapab jere telefòn ou an pou enpeche moun pirate l, e kijan ou kapab e rann e telefòn ou, rann e WhatsApp ou a tou, e enpeche moun pirate l. Ou kapab wè, lè w desann anba, yo di w gen yon aparèy ki konekte. Yon aparèy ki konekte sou WhatsApp ou a, ki konekte. Yo di w men dènye lè li te konekte a. Li te konekte 28 oktòb. 28 oktòb. Si ou ta renmen retire l, depirate l, men kisa w ap fè. Men li, depi w klike la, w ap dekonekte l. E si w ta vle tou ajoute yon lòt, oubyen, e, ou ta renmen, m pa pale de sa non, paske se yon lòt videyo pou m ta fè sou li, paske li gen rapò avèk sa, men, e, pou videyo a pa twò long, m pa oblije pale de li. M pral, e, ba w kèk konsèy, m pral ba w kèk konsèy kijan ou kapab, e, jere telefòn ou pou anpeche moun pirate l. E, pou m byen di w, ou menm ki ap gade videyo sa, m panse li trè enpòtan a chak enstan, a chak enstan, al verifye, al verifye WhatsApp ou a, al verifye l pou wè si pa gen yon moun ki pirate l, ou di mwen si pa gen yon aparèy ki konekte sou li, paske m panse sa li trè danje, e pou gen yon WhatsApp w ap itilize ou konnen pèsonèl, tandiske gen yon lòt moun k ap itilize l ansanm avè w, k ap wè tout sa k ap pase sou li. E li t ap enpòtan pou kapab, e al verifye, al verifye WhatsApp ou a. Al verifye WhatsApp ou a tanzantan pou wè si pa gen, e, yon lòt aparèy ki konekte sou li. M panse, l ap bon pou ou tou. Al verifye, al verifye. E bagay pou enpeche, e, yon bagay pou enpeche ke WhatsApp ou a gen moun ki pirate WhatsApp ou a, premyeman, w ap evite, e, lage telefòn ou nan men yon moun ke ou pa fè konfyans, ou panse ki ka fè sa. Premye bagay pou fè se evite sa. Evite bay yon moun telefòn ou, ou panse ki kapab pirate WhatsApp ou. M panse trè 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 enpòtan, evite bay yon moun li, evite bay moun li pou l pa gen aksè a pirate telefòn ou, konekte telefòn ou a yon lòt aparèy. Ou menm, a chak fwa, a chak enstan, al verifye telefòn ou. Paske moun ki entèlijan k ap pirate WhatsApp la, moun ki entèlijan k ap pirate WhatsApp la, li p ap kite l pou toutan pou aprè l wè. Se chak enstan li twouve telefòn ou, oubyen li gen aksè pou l fè sa, l ap pirate telefòn ou, l ap pirate l. Wi, l ap pirate l, epi li kite l fè yon ti tan, apre li retire l, lè li panse ou kapab verifye, ou kapab dekouvri sa. Men ou menm ki gen rezo Netplus la ansanm avè w, jan nou wè l la, k ap montre w kijan ou kapab fè sa, kijan ou kapab jere tout bagay ki gen rapò avèk teknoloji a. E m panse m te fè l, m panse m fè l deja. Bon, m ap refè l pou nou kapab byen wè. Nou fè WhatsApp, WhatsApp pa m nan, m met anprent. M met anprent, m mete kisè. W ap gade li, ou fè l menm jan an, men li. Wè l, se 3 ti pwen yo, ou klike sou li. Ou desann WhatsApp web. La a, yo di w kijan WhatsApp ou a, li gen yon aparèy ki konekte sou li, men lè l konekte a, men kijan w kapab dekonekte l. Men kijan w kapab dekonekte l. Enben, sa se lè WhatsApp ou a pirate. Tanzantan, verifye WhatsApp ou a, enpòtan. Al verifye WhatsApp ou a, m panse li trè, trè, trè enpòtan. Al verifye si pa gen yon aparèy ki konekte sou li. Pou kapab dekonekte l pou enpeche, kòman m te kapab di sa? Pwoblèm, pou evite pwoblèm, verifye WhatsApp ou si pa l pirate. Paske m panse yon pakèt moun se sa y ap fè, pirate WhatsApp ou, epi pran de bagay sou li, pibliye, ou di mwens fè ou mal. Sa se lè WhatsApp ou a pirate, men kijan li monte. Si WhatsApp ou a pa pirate, si WhatsApp ou a pa pirate, kijan l ap monte? Malgre m sot fè l deja, m fè WhatsApp. Anprent. Monte ladan, m tounen. WhatsApp, ou fè 3 ti pwen. Ou wè adwat anlè an. Ou klike sou li. Ou desann WhatsApp web. Ou klike. Ou WhatsApp. WhatsApp web. Ou klike sou li. L ap monte konsa. L ap monte konsa, se ke, wè, la WhatsApp ou a pa gen kenn aparèy ki konekte sou li. Pa gen kenn aparèy ki konekte sou li. Li menm mande w si w ap konekte yon aparèy, yon lòt aparèy sou li, pou li kapab gen aksè a WhatsApp ou a. Mwen se trè, trè, trè enpòtan, ou menm pataje videyo a, abòne, kite yon kòmantè, di ki videyo ou ta renmen m fè pou ou, di kòman ou ta renmen m refè videyo, e di m sa w renmen ak kisa w pa renmen de chanèl la. Mezanmi, pataje. Mwen remèsye tout moun ki abòne deja, tout moun ki pataje videyo m yo, ki kite yon kòmantè, ki like pou mwen. M di nou mèsi anpil, e ou menm ki poko fè sa, m konseye w al fè l, fè l, e petèt nouvo videyo m gen pou m fè yo, nouvo videyo m gen pou m fè yo, m panse ki ou kapab rejwenn nou nan videyo m gen pou m fè yo. Paske m gen yon videyo pou m fè la sou Facebook, kijan pou kapab fè yon pakèt bagay sou Facebook. Nou tout konnen ke nan moman la, gen WhatsApp, Messenger, e Facebook ki konekte. Se ke lè m pale de konekte a, se vre yo tout yo gen menm bagay, sa vle di la ou ka pataje yon bagay sou WhatsApp, ou tou al transfere l sou Facebook. Menm tan pou Instagram. E m panse 3 rezo sa yo a, y ap dirije, sa vle di la, yo gen yon sèl mèt pou le moman la. Y ap dirije pa yon sèl moun. Pa yon sèl moun. Ou kapab wè, ni WhatsApp, ni WhatsApp, ni Facebook, Instagram. Pa egzanp, si m ta va monte sou Facebook pa m lan, w ap wè. Bon, m retire sa. Bon, m retounen. Si w ta va monte sou Facebook, w ap wè, gade anba. W ap gade anba la, w ap wè sa l make. Gade anba. Lè w gade anba a, w ap wè l gen tout senbòl WhatsApp, Instagram sou li. E de suite de Instagram, mwen sou Instagram la, Instagram la gen. Byen si l genyen. M panse li pa monte avè l. Men m panse yo tout, yo gen yon koneksyon antre yo. Yo gen yon koneksyon antre yo. E pwoteje WhatsApp ou, gade kijan, si WhatsApp ou pirate ak si l pa pirate. M panse n ap wè ankò pou yon lòt videyo.